Jodi a dimanch, vann sa mwen ki jere l. Moun pa pase. Vè moun ki pase a fò m kraze l a baton mwen. Ay ti zòn sa mwen ki jere l isi. Anyen dezòd la, anyen machin mwen pake la, m pa kite nèg vin pase bò kote m menm ditou. Zòn sa mwen ki pou jere l nèt. Afè moun pase jodi a la. Pa gen, pa gen bagay, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay. Majimalman, bat. Misye pral kraze peyi. E di m di moun pa pase nan zòn nan la jodi a la. Lage byen li mesye. Mwen la menm fè lè yo do l kouri. Pa gen pwoblèm mezanmi. Zòn sa m ap jere l nèt. M ap fè yo kouri tankou dyab jodi a la. Zòn sa yo mwen k pou jere l. Moun pa pase. Depi wè moun nan pase la mwen m ap byen jere l a baton. E yo pa men avanse m ba l. Avanse m ba l zanmi. Zòn sa kiyès ki kòmande l? Zòn sa pa gen mèt monchè. Li pa gen mèt? Non. M pa di moun pa pase la? Li pa nan zòn sa. Li pa nan zòn sa, nan zòn pa w. Sa. Misye pral kraze peyi. Sa yo fè yo kouri pran pousyè la. Sèl mwen k chèf. Se nèg sa yo kenbe m baton, mwen fè m baton sa. E mwen k chèf. Lè m di w sa, moun pa pase la, pase machin mwen pakin nan, fò m veye l, ou konprann? Moun pa pase nan zòn sa. On nèg ki nèvan, k ap bay moun presyon a yon baton. Kòman l ap bay moun presyon? Li rale baton an sou mwen. Bon, zòn nan te byen frèt pou nèg ap vin bay moun presyon. Kòman, poukisa? Sa l gen nan men? Li kanpe devan machin li, li di konsa l ap bay machin nan sekirite pou yo pa vin ladan. Non, li pa dòt, ou bèl t ap bwè. M pral achte bay vide. Bay moun presyon a baton. Si li ap kouri a tap, tap. Non, non, gadon sezis. Pase w ap pase w ap pale ou fou. Se sèl lè moun pou yo pale. Isi a yo pa di yo mwen k jere isi a. M pa konprann non men talè. Nan do di konsa sou tèren nèg ki te fè piti a. Misye pral kraze peyi. A kou tap. M pa ka fin di rès pawòl la. Mwen di m tap la men. Hein? Sa w ye, sa w ye isi a? Ou wè bekàn m ap moute? Bekàn w ap moute? Fè yo kouri menm. Aye mwen kap jwe. Byen menm m wè figi w mare konsa, sak pase menm? Yo baz, se pa anyen m genyen non baz, sak fè m tris lan menn. Talè a pandan m pase la menn, gwo patnè t bay manman baton menn. Li kouri dèyè m menn, misye di li ap jere zòn nan wi menn. Ti bandi ki nan zòn nan? Wi menn, misye di sa nou pou li penitansye li jere zòn nan menn. Li mal montre w misye ye menn. Nan penitansye nasyonal epi tou pou l konsa la, pou l ap vin bay pwoblèm nan zòn nan la. Wi menn, yo gen foli dirije zòn tou menn. Non, prefere te boule yo monchè oh oh. Oh, sa ap fini monchè menn. Talè, pa patnè sa mwen. Misye pral kraze. Kanpe anlè a la. Wi menn, misye menm, nèg wè k kanpe anlè a, e misye menm ki te kouri dèyè m a baton. Pa gen pwoblèm, m pral moutre w, m pral fè misye kouri san m pa gen anyen sou mwen. Ann ale. Sa k pase menm? Sa k genyen? Ou fèk lage, ou Penitansye nasyonal fèk kraze ou gentan ap vin bay pwoblèm nan zòn nan la. Yo te tou boule a penitansye a. Yo te tou boule a penitansye a. Sa k pase menm? Sa k pase menm? Sa k pase nou mesye? Isi a mwen k jere, sa k pase nou? Manti baz, manti. Sa k pase nou? Manti. Sa k pase nou mesye? Sa k pase nou? Sa k pase nou mesye? Lage pye w baz, lage pye w. Tankou l ap ka fè nou. Non, non, gadon sezisman. Non, non, gadon sezisman. Gadon sezisman. Kijan nou ye? M espere nou anfòm. Yon sèl fason nou kapab ede m ak travay m ap fè a, se al abòne ak kont mwen yo. Paske mwen menm m ap fè nou souri lontan, nou ka fè m fon ti souri tou. Nou ka fè m fon ti souri tou. Se al abòne ak paj mwen yo, e sou YouTube mwen gen Zò Production, sou Facebook mwen gen Plezi Kreyòl TV, epi sou Instagram mwen gen Plezi Kreyòl TV, e sou TikTok mwen gen Plezi Kreyòl TV. E al abòne ak paj mwen yo. Pataje, kòmante, like. Ou gate m sou.